Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè w pral gad videyo sa. Se toujou yon plezi pou Ti Koze sou sante gwosès antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Sèl sa m ap mande w, ankouraje chanèl la avèk yon pataj, yon kòmantè, yon like. Nan videyo nou jodi an, nou pral pale sou ti bouton ki konn abitye leve sou vizaj ti bebe yo lè yo fèk fèt oubyen kèlke jou aprè yo fin fèt. Rete branche avèk nou. Ti bouton sa yo souvan leve nan vizaj ti bebe gason yo, men sa pa vle di ke ti bebe fi yo pa konn gen bouton tou. Men gen plis pwobabilite pou ti bebe gason yo plis gen bouton sa yo nan vizaj yo. Reyaksyon souvan nou menm paran, lè bouton sa yo parèt nan vizaj timoun yo, nou toujou dèyè achte yon savon pou timoun nan. Oubyen nou pase alkòl nan vizaj lan, oubyen nou peze yo. Ki vrèman dekonseye pou nou fè lè ke bouton sa yo parèt nan vizaj lan. Ti bouton sa yo medam ki parèt kèlke jou oubyen kèlke semèn oubyen nan menm jou timoun nan fèt lan kapab disparèt pou kò l aprè kèlke semèn daparisyon li. Men, pandan timoun nan gen bouton an, gen ansanm de mezi ke nou dwe adopte. Nou pral wè ansanm avè m nan videyo sa. Premyèman, lè w pral lave vizaj bebe an, ou sipoze lave men w. Dezyèmman, menm savon w ap itilize pou bebe an, ou kapab toujou kontinye itilize l pandan ke l gen ti bouton nan vizaj lan. Kou w fin lave vizaj li byen lave, twazyèmman, w ap byen seche vizaj lan. Evite mete poud nan vizaj bebe an. Se konsa, byen fasil e byen rapid, bouton an kapab disparèt. Ou pa bezwen fatige w. Se akoz de to òmòn ki elve a ki rann ke bouton an parèt nan vizaj timoun nan. Ki kapab disparèt byen fasil, men fò w respekte prensip yo e aplike tout metòd ke m ba ou yo. Se videyo sa m te pote pou jodi an. Pa bliye ede m pataje pou plis fanm ansent ak moun ki gen ti bebe kapab rekonèt chanèl sa. Travay lan vrèman bèl men manke moun ki gade l. Silvouplè ede m pataje, nou gen anpil lòt bèl videyo sou chanèl lan e anpil lòt bèl videyo ke m genyen pou m pòs. Bye bye! A la pwochèn, pa bliye ke m renmen w anpil, pran swen bebe w, pran swen gwosès ou. Bye bye!